Bonjou, bonswa. Sa depann de lè ou pral gade ti videyo sa sou chanèl Nado and Yves la. N ap mande w avan w ale ban nou yon like, abòne avèk chanèl la. Nou vin pale w nan videyo sa jodi an, yon gwo sekrè ke ou pap, w ap sezi tande l, ok, men se sa li ye. Pou avi pa m, tout polis sa yo k ap mouri Ayiti a, dezòd sa k devlope la, li pa lòt ke pwogram Biden mete Ayiti a pou tout dyaspora rantre moun yo nan peyi Ozetazini. Se bòs bandi yo ki mande bandi yo pou yo eklate gè sa a, touye kèk grenn polis pou yo leve yon gè nan peyi a. Epi pou bagay lan ka bloke, yon fwa moun pa ka vwayaje paske li pa nan avantaj yo. Tout dyaspora pran fanmi yo antre Ozetazini avè l, li pa nan avantaj yo, yo pap jwenn moun pou yo kidnape, pou yo fè lajan. Ok, bandi yo ap travay pou bòs yo la nan moman an. On moun ki pa vle kwè l, ou pa vle kwè l, men se sa li ye. Se bòs bandi boujwa santi Ayiti yo ki mete bandi yo nan lari tire polisye pou fè dezòd, ok, ansanm avèk polisye tou ki konnen bagay yo, fè dezòd pou yo kapab bloke peyi a, bloke pwogram Biden nan. Bagay la se konsa li ye. Nou pa wè yo antre nan èpòt la, mwen menm depi m te wè de gè sa te tan eklate m te gentan panse avèk sa. Ou menm di m sa w panse nan kòmantè a pandan w pral tande vòz sa yo, kòman polis yo ap pase move moman. Se yon dezòd pwograme li ye pou pwogram Biden mete dyaspora moun ap antre nan peyi Ozetazini, ok. Paske bagay sa pa nan avantaj moun ki gen makèt Ayiti yo. Se peyi an k ap kraze, yo p ap jwenn moun pou yo vann dola US ankò. Yo t ap toujou mete yon bagay pou yo bloke l. Se sa k fè yo ap fè tout krim sa yo la nan moman. Polis yo, si yo pa mete tèt ansanm, grenn ki bon yo pou yo batay ansanm pou yo sove po yo, yo tout ap mouri. Ok, moun ki bandi nan lapolis la pa ka plis ke yo menm. Ann al tande. Manno, banm poze yon grenn kesyon. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo, pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Men pou verite, pou tout jèn ki anba live la, èske ou ka di nou kiyès k ap founi egzakteman tout pil zam sa yo anndan peyi a? Paske m kwè kote w anndan vilaj la, la ou pa ka jwenn tout bagay. M konnen w ka, li gen dwa difisil pou reponn, men konsa tou ka fè nou plezi. Non, pa gen difisil pou reponn non. M panse zam antre yon sèl fason nan peyi an, bal antre yon sèl fason nan peyi an. E m panse nou pa gen lame nan peyi an, nou gen kò polis. Depi yo voye bal pou lapolis la m gen, yo voye zam pou lapolis la m gen. Wè la, Kòman sa? Jan misye pale a la, mesye, misye fè mwen santi yon bagay. E pran repons. Non men. Tèlman gen apeti. Founi egzak. Misye pale a la, mesye, misye fè mwen santi yon bagay. E pran repons. Non men. Manno, Manno. E pran repons lan mwen. Manno, pran deklarasyon fè la, Manno. E pran repons lan mwen, Manno. Ebyen, m gentan di sa, lè yo voye zam pou lapolis la, m jwenn zam, lè yo voye bal pou li, m gen bal. Bon, Vin fè ti konesans avèk kòmandan, vin fè ti konesans avèk li. Wè misye, men responsab pèsonèl, men responsab adjwen. Men responsab patwouy la. Epi lòt la, chak maten, chak jou ou jwenn li la. Kit l ap travay, kit li p ap travay, operasyon ap fèt, operasyon p ap fèt, ou jwenn li la. Misye, Dickens, machin li avè nou. Nou manje ansanm, nou bwè ansanm. L ap ba w yon bagay, nou pran l nan men l. N ap ba w yon bagay, li ka pran l nan men l. Eliezer ankò, wè nèg sa a, m pa kwè gen nèg ki pi dousman pase l. Jou misye ap mouri an, li rele nan telefòn. Li rele nan telefòn, li di, mesye, m gon ti bebe 3 mwa wi. M gon ti bebe 3 mwa wi, èske n ap kite, èske n ap kite m mouri, nou pa vin pote m sekou pou m kite ti bebe 3 mwa m nan? Anvan l mouri, pandan l ap goumen a nèg yo anlè a. Nou gen lòt, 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 nou gen lòt kòlèg la ankò. Gérald. Fò ti bak, fò ti bak, fò ti bak. Nou gen misye, nou gen misye. Nou gen misye. Gérald. Men ni. Wè nèg sa, ou pa janm tande kote l pale. Ou pa janm tande kote l pale. Nèg sa ou pa janm tande kote l pale. Kat vayan sòlda, nèg yo kite yo manje Metivye konsa. Fòk nou jwenn jistis. Fòk bagay sa yo sispann nan lapolis la kòmandan. Fòk bagay sa yo sispann nan lapolis la. Jounalis yo fon ti bak paske. Egzije yo pou yo vin la. Yo, bagay yo anpil, bagay yo ap kache, bagay yo pou ka pale. E videyo ap pibliye kanmenm nan yon ti tan ki pa twò anpil la men. Sa poko gen 8 jou depi n pèdi 4 polisye Petyonvil. Kote m ap pale avè nou la, kote m ap pale avè nou nan moman m ap pale avè nou la, li fè 6 è di swa, kote m nan. Jodi a 25 janvye, nou fèk pèdi nenpòt 4 ou 5 ankò la, sou Lyankou. Lapolis, wo kòmandman, m konnen nou p ap tande m. N ap kòmanse ban m rezon ankò. Yo, ajan yo, m ap redi l ankò, si n pa aksepte pou n goumen ansanm, nou tout ap fin mouri grenn pa grenn. Nou pral jwenn videyo talè la wi. Nou pral jwenn videyo talè la. Talè nou pral wè tout bagay. Men y ap kache pou yo pa vle videyo sòti. Pa gaspiye nou menm. Pa gaspiye, fè tout rezèv. Ret ak ou fè, ret ak ou fè. Ret ak ou fè. Mesye alèt alèt. Nèg Vitelòm yo rive sou nou la, yo menm gentan fè mò pou nou. E nan Franswa egzakteman. Ok, bagay la konplike. Finalman yo fè mò pou nou. E tout moun nan lari la, n ap frape men nou konnen kijan tout bagay ye. Nèg yo rive sou nou 3 machin, lodè ap bouche epi nèg ap frape. Nou poko gen repons lapolis. Ditou ditou, sèl ekip sou plas la. Mesye alèt alèt. Nèg Vitelòm yo rive sou nou la, yo menm gentan fè mò pou nou. E nan Franswa egzakteman. Ok, bagay la konplike. Finalman yo fè mò pou nou. E tout moun nan lari la, n ap frape men nou konnen kijan tout bagay ye. Nèg yo rive sou nou 3 machin, lodè ap bouche epi nèg ap frape. Nou poko gen repons lapolis. Ditou ditou, sèl ekip sou plas la. Tolerans, nou ka pase yon risk. Menm jan bandi ap mache fiziye bon grenn moun san rete a, nou moun ap tonbe tou pa konn sa k ap fiziye yo. Chak tan w di an nou fè sa, on nèg yo di w gen nèg nan mitan nou pral trayi. Fiziye l! Pase nan yon fòs depi w trayi se pou mouri, se konsa l ye. Se disiplin ki pou, se disiplin ki pou mennen w kote w vle rive a. Disiplin. Nou moute yon brigad de 250 nèg, de 200 nèg, 10 nan yo trayi, fiziye yo. Pa gen afè polisye, nou p ap fiziye polisye. Depi gen polisye, depi l trayi, li pa polisye ankò. Sa yo lòd yo ye. Si Fidel Castro pa t fout met lòd, revolisyon an pa t ap rive. Li avèk lòt ajanten an, revolisyon an t ap rive? Yo t ap atenn objektif yo? Enben, sa l fè a, nou pa ka fè l tou? Nou pa ka revòlte tou? Nou pa ka revolisyone tou? On grenn nan mitan nou pa bon, touye l. Chak grenn akan nou jwenn, nou touye l. Menm jan n ap touye nèg la, n ap touye w tou. Polisye a pa ka mouri tou? Se li k koz ou pa ka kraze rezo a, men ou touye l li menm. Non, chita konsa la. Timoun nou e nan foto yap fout moutre nou yap gen anpil timoun se nan foto yap moutre yo papa yo nan foto pase janm wè yo pati avè nou la nan foto. Pou nap pale a la, bandi vilaj mobilize la pou mete lapat sou plizyè polisye kote ke nèg yo atake yon bakòp nan blòk anba lavil, ebyen gen yon polisye ke nèg yo pati avè, yon polisye soti blese, rete la nou pral jwenn plis detay e ki rezon ki ta lakoz ke nèg yo fè atak sa paske nan moman nap pale a la gon gwo bout tonton alye yo ke jij ap tande. Ebyen tande byen la sosyete kisa bagay la ye tande pran ti chèz baw pou tande koze tande nèg yo konnen ke jodia yo ta dwe tande Ezekyèl ki se chèf baz gang Pilat ebyen lè nèg yo konnen ke jodia yo ta dwe tande Ezekyèl nèg yo mobilize nan blòk anba lavil pou bay pwoblèm. Nèg yo fè yon rafal katouch sou yon patwouy kafeterya. Nèg yo tèlman ap tire, kote ke polisye yo, yo pa ka riposte. Gen kouri, gon lòt ki soti blese, ou tande, gen kouri, m ap reprann pou nou, gen yon lòt ki soti blese, e gen yon lòt nèg yo tèlman ap tire nèg yo ap avanse. Paske nèg yo konnen yo gen bagay yo sou yo. Enben, nèg yo rive pati avèk yon polisye. Kote ke nan moman n ap pale a la menm, anndan vilaj, gen yon polisye. Sa vle di ke nèg yo pati ak yon polisye. Kisa nèg yo pral fè a polisye sa? Jouka moman n ap pale a la, pwen dentèwogasyon. Men, nan moman ke w ap tande m nan la menm, y ap odisyone Ezekyèl. E n ap mande. M ap tande yon vòs WhatsApp kote yon ekip polis ap pale, polis la di w konsa li menm li pa an sivil li antre nan baz Izo, an sivil nan fèt kay Izo, polis la di w li menm li wè dcpj an gran lèt afiche k ap bay Izo sekirite anba a, moun nan dcpj. Sa vle di chèf polis yo se gang. Pou peyi sa ta gon souf la se kraze lapolis la nèt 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 remoute avèk lame dayiti Paske polis la gangsterize. Polis la gen twòp bandi ladann. Polis la son bagay ki kowonpi, ki fini. Toutotan yo la, yo pa konn sa k pou yo retire, yo pa konn sa k bon, sa k pa bon. Chèf k ap dirije lapolis yo nan bandi. Sa vle di pwoblèm Ayiti anpil, anpil, anpil. Pwoblèm nou anpil. E se sa k fè, m pa konn si w pran, si w dakò avè m, se pwogram Ozetazini sa ki mete pwoblèm sa nan peyi a la nan moman an. Boujwa santi yo di bandi yo fè dezòd, kraze pou yo bloke peyi a, men yo antre èpòt la. Tout bagay klè, nou ka wè sa. Mèsi, like, abòne, pataje. Se te Nadou.